Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou avèk menm plèzi a, menm detèminasyon, menm objektivite a. Ok, menm volonte a pou nou antre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Men avan nou arive pi lwen, n ap mande w, youn nan meyè fason ke w kapab ede nou, ankouraje nou pou nou avanse ak videyo sa, avèk travay sa, se lè ou moute sou paj nou an, ou abòne, ou like e ou kòmante. Lè a, w ap ankouraje nou pou nou kapab kontinye avèk travay sa. Trè byen. Men, avan nou rive pi lwen nan videyo sa, nou ta renmen poze w kesyon sa. Èske w te konnen anpil moun oubyen majorite moun ke w wè ki gen yon endikap, ke se pa Bondye ki ba yo endikap la? Èske w te konnen ke Bondye pa voye kenn moun? Èske w te konnen ke Bondye pa voye kenn moun avèk endikap? Swa endikap fizik oubyen mantal. Èske w te konn sa? Ebyen, si toutfwa w pa t konn sa, ebyen jodi a nan videyo sa nou pote pou ou a, nou pral eksplike w ki rezon kòman yon moun, yon timoun kapab fèt epi l fèt avèk tout yon endikap nan kò l. Ebyen, youn nan rezon ke ki kapab fè yon timoun ki fèt avèk yon endikap, swa nan kò l, swa mantalman oubyen swa fizik oubyen mantal, ebyen jodi a nou vin raple w kiyès ki ki espri ki kache dèyè sa e ki espri k koz timoun nan fèt konsa. Men avan n ap mande w, pa bliye abòne avèk paj sa, like videyo yo si toutfwa w renmen sa k ap di yo e kòmante, sa ap fè nou plèzi e pou ankouraje nou kontinye ak travay sa. Byen, nou di ke e Bondye pa voye kenn moun avèk okenn endikap sou tè a. Lè w wè timoun nan fèt avèk yon endikap oubyen timoun nan swa fizik oubyen mantal, se yon espri anpil dèfwa oubyen pifò fwa yo, se yon espri ki fè sa. Ok, espri sa kòman li atake moun? Li atake timoun nan depi nan vant. Ok, espri sa trè souvan atake timoun nan depi nan vant, depi nan gwosès manman an, espri sa atake l. Lè li atake timoun nan, ou konn wè ke manman an fè yon timoun, swa l fè timoun nan avèk yon endikap ou yon defòmasyon fizik, swa l gen yon bra kochi, swa l gen yon pye kochi, oubyen l konn menm fè l swa yon pye pa, chak yon endikap jan nou konn wè de foto oubyen de moun nou konn wè bò nan zòn lakay nou konsa. Ebyen nou vin di w se pa Bondye k voye moun, anpil fwa se pa Bondye k voye timoun yo konsa, se espri sa ki atake manman depi nan ansent timoun nan ki rann timoun nan konsa. Espri sa kisa l fè? Non sèlman lè l atake timoun nan, li atake li kòporèlman, li rann timoun nan fèt avèk yon defòmasyon kòporèl oubyen mantal, ebyen espri sa li trè frajil. Se yon espri rada, espri ki fè sa. Se yon espri rada, lè yo pale de yon espri se yon espri rada, sa vle di se yon espri frèt, se pa yon espri ki cho, ok, espri sa. Lòt fason ke espri sa atake timoun oubyen atake moun, espri sa li atake moun se lè timoun nan fin fèt, apati de 1 an, 2 zan. Lòske timoun nan kòmanse mache, ou konn wè gen timoun ki fin fèt byen nòmal, epi timoun nan konn kòmanse mache, lè li kòmanse mache yon jou, 2, 3 jou, apre sa ou wè timoun nan chita, li pa janm mache ankò. Ebyen se espri rada sa ki se ki gen non li ki se Dahomey ok, espri ki atake moun ki rann yon moun kokobe trè souvan rele espri Dahomey ok. Lespri se espri Dahomey sa ki atake timoun nan. Lè espri Dahomey sa atake timoun nan, li fèl, li kapab rann li bèbè. Li kapab rann li pa pale, li kapab rann li pa ka mache. Oubyen si l te atake l depi nan vant, ou gen dwa wè timoun nan fèt e avèk yon defòmasyon kòporèl, swa l gon men l ki kochi, swa l gen bouch li k ap bay bave, jan nou konnen yo. Sa vle di se espri Dahomey sa ki atake timoun nan. M di ke aprè si espri sa pa atake timoun nan pandan nan gwosès li, se pandan timoun nan fin fèt, espri sa atake l. Lè li atake l, li tann 1 an ou 2 zan. pou l atake l. Ou konn wè timoun nan kòmanse mache oubyen kòmanse pale, epi l annik rete l bèbè. Ebyen se espri Dahomey sa ki atake l. Espri Dahomey sa obligatwaman timoun nan gentan fèt, li pa vin atake l pou kò l. Pou l atake espri sa, pou l vin atake timoun nan, depi timoun nan gentan fèt, pou l vin atake l, men sa l fè. Li ale nan echelon espri yo, li fè apèl avèk yon espri k pi gran pase l, ki se espri Legba. Ok, espri Legba, nan langay vodou a yo rele l Papa Legba. Li ale l al rele Papa Legba kòm yon pwotektè ki son espri nan bagay vodou a ke yo rele pwotektè, l al fè apèl avèk espri Legba a ki vini kòm pwotektè l pou l vin atake timoun sa. E anpil defwa, lè w wè timoun nan te konn pale, l annik rete l bèbè, se espri sa k atake l. Ebyen, jounen jodi a, non sèlman nou vin idantifye pou ou espri ki atake timoun ki rann yon moun kokobe, swa bèbè, swa pa pale, oubyen swa endikape nan ponyèt, nan pye, oubyen yon endikap mantal, espri sa rele Dahomey. Mwen di se yon espri rada. Espri sa rele Dahomey. E lè timoun nan gentan fèt, lè l vin atake l, li atake l avèk yon lòt espri ansanm avè l ki rele Legba. Se espri sa yo ki rann yon timoun fèt avèk yon defòmasyon kòporèl. E answit, si w fin konnen espri sa a ki fè sa, ebyen ki vèsè, lè, kòman w kapab konbat espri sa a? Ebyen, pou w konbat espri sa a, ou gen de vèsè biblik ke w kapab li par le nom de Jésus. Ok? Par le nom de Jésus pou mennen yon konba espirityèl pou chase demon sa a. Lè w gade w sispèk ke se espri sa ki atake yon timoun, ou ki atake madanm ou oubyen pitit ou, vèsè ou kapab li pou chase demon sa, se le Psaume 13, le verset 4 à 5. Psaume 13, verset 4 à 5 pou konbat espri Dahomey. Psaume 13, verset 4 à 5, Aggée 2, le verset 22, et Jean 5, le verset 8 à 14. Jean 5, le verset 8 à 14. E n ap raple w ke Aggée 2, le verset 2, le verset 22, eskiz mwa, se vèsè prensipal la pou konbat espri Dahomey sa ki rann timoun bèbè, ki rann timoun kokobe, ki rann timoun endikape d'une manière physique oubyen mantal. Mwen panse ke videyo sa te itil ou, e si ou te rive jiske la, se paske ou te renmen sa k t ap di yo. M ap mande w, pa ezite kite yon like, yon kòmantè e yon pataj, sa ap fè nou plezi pou nou kapab toujou fè rechèch pou ou, pou n vini avèk yon nouvèl videyo. E pa bliye kite non w kote w ap tande e gade videyo a nan pwochèn videyo a pou nou kapab toujou voye yon salitasyon pou ou. Ke Bondye beni w. Se te toujou zanmi w, frè w, Evanjelis Lobèch Letay. Ke Bondye beni w.